Hey, bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye? Se Juan Hyppolite. Mwen jis vle raple nou ke konpani Wawa Speaker gen 457 karaktè ki disponib. Nenpòt Ayisyen an, kote ou ye a, depi ou gen kòb ou vle envesti nan agrikilti, ou kapab kontakte Wawa Speaker epi tou ou kapab rive travay avè yo, oswa envesti nan agrikilti. Se yon bagay ki senp, se sa konpayi m lan fè, se sa nou fè nou menm nan Ayisyen ki met tèt ansanm, men m panse ke ou menm tou Ayisyen ki lòt kote, nan nenpòt kote ou ye nan lòt peyi yo, ou kapab tou mete ansanm avèk yon lòt gwoup de Ayisyen e tou rive envesti avèk OASPK si ou ta vle, ou an ka tou pa ta vle envesti avè nou dirèkteman. Ou kapab rive kontakte OASPK pito envesti avè yo. Ankò yo gen 457 karaktè ki disponib, ki kapab fè manje, ki kapab fè diri, ki kapab fè bannann, ki kapab fè patat, ki kapab fè manyòk, ki kapab fè tout sa w konnen yo. Tè sa yo la, yo disponib pou pwodui manje nan peyi a. Si w vle fè agrikilti, kontakte OASPK. M ap mete telefòn yo pou ou nan tèks lan, m espere ke w ap kontakte yo, epi tou wè kòman w kapab travay avè yo, kòman w kapab envesti, epi tou rive pwodui plis manje nan peyi a, kreye plis travay pou Ayisyen ki vle travay yo. Mèsi anpil tout moun, ankò non mwen se Juan Hyppolite de Japon. Si w gen kesyon, n a poze mwen, oswa n a kontakte OASPK dirèkteman. Ok, mèsi anpil. Bye.